kòmsi toujou ban m kòb, cheri al nan mall, al fè cheve w. M renmen gason k ap tekè m byen. Tankou depi w ap tekè m byen, m p ap kite w. Men depi w pa byen tekè m, m ap kite w. M pa ka bay manti. Men cheri, m genlè, pa konn a genlè fanm se an prive m pale avè w. Gen yon seri bagay m pa ka di w la, m pa ka di w nan bay penis, m pa ka bay sa w la. M ap pale avè w an prive, m pral fè kèk grenn ap pale an prive, pa wè la cheri. M te kontan pale avè w. Oli, pa oli pa. Paske m ap ba w bwè, w ap ban m randman, paske mwen menm, m pa kite spèm. Nan wè la m ap soufri yon bagay gwo vant, m se yon nèg ki pa gen cardio. Tande, tande baby. Sa nou renmen an, premye sa m t ap ba ou, m t ap ba w yon bèl ti bèf, yon bèl ti bèf, sa vle di lè w ejakile, w ap ejakile nan bouch mwen, sa vle di fò m bwè l, paske m ba w manje a, fò w rann li anndan vant mwen, ou konprann? So. M tap ba ou l paske se yon bagay ke mwen renmen, kòmsi lè m gen mennaj mwen, m pa kite spèm ale, lè w wè m renmen nèg mwen, spèm li yo pa jete, ou konprann, sa vle di se bwè m bwè l, e sa fè figi m pa janm gen bouton, pou le moman la m gen 2 zan la depi m pa fè, ou wè bouton kòmanse vini nan figi m, sa vle di m pa fè bagay, sa vle di bouton kòmanse vini, sa vle di lè m gen mennaj mwen kòmsi mwen. Mon gars pa sòt. An ki kesyon ki manje manje maten an mon gars ou bay pwoblèm monchè. Ki manje w manje maten an la cheri? Oh li pa pale avèm ou li. Ki manje m manje maten an? Ah m bwè te. M bwè te m poko manje. Te se manje ou pa manje cheri? Non m poko, m di w m poko manje, m di w m bwè te m poko manje. Oh ou bwè ti te, te askit ou bwè te kachiman, ou renmen te kachiman? Te pou gaz. Men lè w te timoun sa, Paola, lè w te timoun pa egzanp, èske nou konn abitye pran, pa egzanp, lè w fin kale chadèk la, pa egzanp, lè w fin kale chadèk la, mwen lè m te timoun, lè m te timoun kay mwen, lè m te ti piti, lè yo kale chadèk, Lontan lè yo kale chadèk la yo pran po sè yo pran bagay chadèk la yo mete l chèch pou yo fè sa nou rele yo fè sa nou rele konfiti. Èske yo konn fè sa lè Konfiti. Èske yo konn fè sa lè w te timoun? Non, m konn kale grenn gason epi mwen souse zozo. Mwen konn kale grenn gason epi mwen souse kò. Oh wè? Se sa m konn fè. M pa konn kale chadèk. M konn kale grenn gason epi mwen souse zozo. Wè, wè, se sa nan lè w te timoun, m ap pale lè w te timoun, ou pa t nan bagay sa yo kanmenm. Non, men ou di nan ou di nan parabòl, mwen menm m ba ou nan mo kreyòl. Tankou ou di chadèk, ou kale chadèk la epi sa ou konn fè avè l, mwen menm mwen di w konsa, mwen kale grenn gason, mwen souse zozo. Sa vle di m mete grenn nan deyò, mwen kale l pou mwen si l pa gen mayi epi mwen rantre l nan bouch mwen. Ok, ok, Paola, bon bagay. Èske ou konn mango jarabèl? Èske ou te renmen mango jarabèl anpil lè w te timoun, mango jarabèl? Ou konn mango sa? Oh wi, papa mwen se yon bon ti jarabèl pou yo ka antre gigit ladan l, se yon bon ti jarabèl. Oh li fache, oh li fache, oh li fache. Non, mango jarabèl. M te konn mango.